Yon peyi yo deklare eta durjans, eta durjans sekiritè ladan l, nan 14 komin, byen antandi, pou prezidan konsèy tranzisyon an, mesye Edgar Leblanc Fils, deklare devan mèt li, peyi a kòmanse amelyore, lavi kòmanse reprann anndan peyi sa a. Men mesye, jiskilè n ap sispann pase pèp sa nan betiz? Mesye, 100 krent, 100 jèn, pou Edgar kanpe pou l di lavi ou kòmanse reprann anndan peyi Dayiti? Kot konsyans Edgar Leblanc? Edgar, ou fenk kreye manifestasyon nan peyi a. Ou fenk soulve kòlè pèp ayisyen an. Se jan de pawòl sa yo, lè nou pran yo devan mèt nou, ki kreye opozisyon, ki deklanche manifestasyon. Paske pawòl yo nèvan. Pawòl yo fristran. Paske yon peyi ap mal mache tankou Ayiti, e nou pa menm ka al nan pwòp biwo nou pou n al fonksyone. Menm pwòp nou menm ki ta sipoze ap garanti popilasyon an sekirite, donk nou menm n ap kouri pou ensekirite a. Epi n ap di peyi a, lè nou devan mèt nou, nou di peyi a kòmanse amelyore. Lavi kòmanse reprann. Mesye Edgar Leblanc Fils, lavi reprann nan Gantye? Mesye Edgar, lavi kòmanse reprann nan Gresye, kot ti bout baye a? Lavi reprann nan Tòsèl, kot Vitelòm ye a? Anba lavil la, lavi reprann. Yon ti machann ki te konn ap degaje l Kwabosal, ti machann ki te konn ale desann Kwabosal, al peye sang, al peye sòl, al peye bagay, degaje yo pou yo pote manje lakay yo, yo ka kontinye fè sa? Se la a, si sa a te kòmanse fèt, ou te kapab di, lavi kòmanse reprann. Men mesye, moun yo kontinye ap mouri, moun yo kontinye ap kouri. Moun yo kontinye ap kite peyi a pou Edgar kanpe pou l di konsa ke lavi kòmanse reprann. Men Edgar, ou pa ka fè pèp ayisyen an sa. E tandiske, oparavan, byen ke pèp la pa t nan konsèy e pou yo mete nou la a non. Men yo te wè lakay ou kòm yon pèsonaj omwen ki gen yon minimòm konfyans. Yo ka fè yon minimòm konfyans byen antandi. Men Edgar ou pa ka fè pèp la sa. Ou pa ka fè mòd deklarasyon sa yo. Yo pa bon. Kwadèboukè se pa pile pa makòn moun ap mouri. Pou al nan sid, nan gran sid. Ou oblije riske pou pase pa bato. E menm sa ankò, bandi yo gentan konn koridò yo gentan konn wout sa, yo gentan konn chankre sa a moun yo ap chankre pou yo pase pa bato pou yo al nan gran sid la. Yo riske. Defwa yo pa kapab. Edgar Leblanc, ou konn sa? Moun Kafoufèy, yo kòman, lavi kòmanse reprann pou yo? Edgar Leblanc, oubyen se nan yon lòt mond ou ye oubyen ou pa nan mond kote pèp la ap mouri, kote pèp la grangou, yo pa ka soti pou yo al nan aktivite yo, yo pa ka vake avèk okipasyon yo. Ou pa konn sa? Mwen rankontre avèk yon Ayisyen, mwen rankontre l chita yon kote. Men, jan m wè l la, m wè s on moun ki gen pwoblèm. Li gen pwoblèm. Lè m ap mande l kisa l genyen, l ap montre m kote l soti, l tonbe. Li sot anlè yon kamyon, li tonbe atè. Li gade m, li di, mesye, se Ayiti ki mete m la a wi. Ou konn sa sa vle di Edgar? Sa vle di ke nou kraze peyi a, nou kouri dèyè ti jèn yo, nou fè yo al pase imilyasyon, al pase wonte devan pòt kay blan. Nan lakou Repiblik Dominikèn. Gon pakèt jèn k ap soufri. Yo bezwen tounen, lavi reprann. Yo mèt tounen Edgar. Èske moun sa yo, gwoup moun sa yo k ap soufri an Repiblik Dominikèn, yo pa ka jwenn paspò, polis ap ba yo pwoblèm, èske gwoup moun sa yo ki anvi tounen, èske yo ka tounen?